Mesye dam, yon gwo kout salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Byenvini sou chanèl lan e byenvini sou nouvo videyo sa ke nou prepare pou ou. Jodi a nou gen le plezi pou nou ka prezante w yon videyo e sesi li vrèman enpòtan pou nou kapab eksplike w an long e an laj e ba w yon rezilta oubyen yon solisyon avèk pwoblèm sa. Nòmalman nou te fè videyo deja ki te pale sou sa. Men resanm ke anpil moun poze nou anpil kesyon nan kòmantè yo apwopo de tèm sa. Ki se lè moun nan fin fè planing, li sòti nan planing, li pa wè peryòd li pandan yon long de tan, li pa wè l. Alò li ta bezwen konnen kisa pou l fè pou l kapab reaktive peryòd li ankò. Byen, rete yon ti tan nou pral eksplike w kòman sa ye e nou pral ba w yon remèd natirèl pou fè nan menm mwa a w ap wè peryòd ou vini nòmal. Avan tou, lèse m di w ke gen plizyè tip de planing. Gen planing kontraseptif yo, n ap wè gen anpil planing se konprime, gen nan yo ki prezante tou pa piki, e gen plizyè tip de planing. Epi gen planing natirèl tou, ou oblije fè l avèk kalandriye, san okenn pwoblèm. Men sa nou plis sigjere yon moun, se planing natirèl lan, paske se li menm ki p ap fè w okenn, li p ap ba w okenn pwoblèm nan pou nan kò w, eksetera. Oubyen li pa gen efè segondè. Men lòt planing yo menm, yo gen efè segondè nan yo. Planing moun nan pran, w ap wè li ka fè moun nan fè 2 fwa oubyen 3 fwa nan yon mwa, li wè peryòd li. W ap wè gen planing tou moun nan pran tou, depan de jan tib de kò li kapab avèk planing lan, li ka fè l fè prè de 22 jou avèk yon san ap koule sou li. E w ap wè gen planing moun nan pran tou, depan de kò li avè planing lan jan yo konpatib, li ka fè 2, 3, li pa janm wè peryòd li. Men konsa tou gen moun, depi l pran planing lan, li pa manje, li pa pran gwosè, li vin chèch, e w ap wè gen planing tou ki fè moun nan gwo anpil anpil. Men sa pral depan de kòman kò moun sa fonksyone, epi kòman planing sa li menm, èske li konpatib avèk kò moun nan. Se sa fè ke pafwa li konn koz dè zefè segondè sou moun sa aprè moun nan fin pran planing lan. Kisa planing lan ye menm menm? Planing lan se yon sistèm yo enjekte anndan w oubyen se yon sistèm yo fè w adòpte ansanm avèk li ki pèmèt ke òmòn yo ki te konn pèmèt swa peryòd ou vini chak mwa oubyen òmòn ki te ka pèmèt ou fè pitit lan, yo sispann fonksyone, yo an vakans. Ok? Donk sa vin fè ke nan moman moun sa pran planing lan, li vin oblije pa, li pa ka repwodui, oubyen kòman m te ka di sa, li pa ka fegonde. Li pa ka fegonde. Donk sa vin fè ke li pa ka ansent nan moman li gen planing lan. Men pafwa tou, si l mal itilize l, sa ka rive ke li ansent. Depan de tip de planing lan. Ebyen pafwa, aprè moun sa a fin fè swa yon operasyon an se ki a trè avèk dilatasyon, e nou kon, m panse anpil moun konprann sa nou di lè nou pale de dilatasyon, oubyen moun nan te fin pran yon planing, pafwa li konn pa wè règ li. Lè nou di dilatasyon, pafwa lè moun nan pèdi yon timoun, yo konn fè yon operasyon pou ou epi yo preskri w de medikaman. Pafwa medikaman yo preskri w yo, se prèske menm medikaman ki gen rapò avèk menm planing lè w pran konprime planing lan. Donk sa vin fè ke pafwa tou gen moun tou lè l soufri maladi ki rele kis lan tou, kis nan matris, yo konn preskri l de medikaman e konprime sa yo, yo gen prèske menm karakteristik tou. Donk, sa vin pèmèt ke pafwa, aprè moun sa fin pran planing lan, li pa wè peryòd li pou yon dire de tan. Rezon an, òmòn yo vin an reta, yo vin pa, yo te an vakans, yo pa t fonksyone, e konnya la, vin rive ke yo kontinye pa fonksyone toujou. Konsa, ou pa bezwen kraze kò w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa bezwen al depanse kòb lopital. Gen remèd ki trè senp, trè natirèl, nou pral preskri w la. Depi w fè l, avan mwa a fini, w ap wè peryòd ou nòmal vini sou ou. E l ap vini trè regilye nan yon dat ki nòmal, san okenn difikilte. Men remèd natirèl ou kapab fè pou pèmèt si règ ou pa t vini aprè w te pran Planik, kounye a w ka fè l retounen vini sou ou nòmal. W ap bezwen 3 bagay. Premye bagay l ap bezwen an se kanèl. Kanèl, tout moun konnen sa k rele kanèl. Se epis yo konn mete nan lèt. Dezyèm bagay la, w ap bezwen jenjanm. Jenjanm dous, jenjanm anmè, nenpòt jenjanm nan, li bon. Men jenjanm anmè a pli bon toujou. Ok? Epi twazyèm nan, se siwo myèl. Men se siwo myèl ki pur la, se pa sa yo melanje yo. Kòman pou fè remèd sa? Nòmalman w ap pran kanèl la, sa avèk jenjanm nan. M panse jenjanm nan w ap deja konnen fòk ou lave l. Ebyen lè w fini, w ap mete yo bouyi, w ap mete yo bouyi. Mete yon ti kal sèl tou piti pou batize l. Epi, lè w fini, chak maten, avan w manje, depi w leve, w ap pran 2 a 3 kiyè siwo myèl, w ap mete nan dite sa a, epi ou bwè l, e ou ka fè sa pandan yon semèn, swa 7 jou oubyen 8 jou, epi ou deja nòmal. Pou moun ki t ap poze m kesyon anba kòmantè yo, jodi a nou ba w remèd la, men kòman li ye, se paske ou pa t konn swiv lòt videyo ki fè w pa t byen sezi sa nou te di an, ebyen jodi a nou ba w li an pati, donk se konsa w ap fè remèd lan, epi pandan omwen yon semèn, epi w ap jwenn rezilta okou de mwa a, peryòd ou ap vini nòmal e l ap kontinye vini san pwoblèm. Vwala zanmi m yo, se la nou mete fen nan videyo a. Mèsi paske w toujou fidèl avèk nou. Mèsi paske ou t ap swiv mwen. M kontan pou m te avèk ou. Non pa m se Sondy Pierre. Mèsi. Babay, a la pwochèn. Nenpòt dout, nenpòt sa ou ta vle konnen, ou mèt kite yon kòmantè, nou pa gen pwoblèm. Ok? Tchaw, a la pwochèn.